Panse avè m. Sa se pa Cassandra? Cassandra! Woy Bondye! M pa gen lòt moun ankò Senyè! Mezanmi! Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl la pou yon nouvo videyo ki se MC Tech et feyton ayisyen. Jodi a nou pral vini avèk sezon 2 Ti Soufri a pou nou kòm dabitid nou toujou jwenn sou chanèl sa rezime ak analiz yon feyton sa ki rele Ti Soufri, istwa Liline nou konnen ki tap pase yon pakèt mati anba men Cassandra. Ebyen Cassandra li menm nou konnen nan fen sezon 1 an ki te aksidante. Ebyen sè dènye tan Cassandra tèlman grav pa gen moun ki espere èske Cassandra ap chape. Ebyen nan lavi tout sa w fè sou tè a e sou tè a wap wè l. Ebyen Cassandra nou konnen ki te fè manman l avèk Liline pase yon pakèt mizè e fè Leprens depanse yon pakèt kòb, ebyen jounen jodi a sanse kokobe avèk 2 pye kase aprè ke l te fin fè aksidan sa nou konnen ke li te fè nan fen sezon 1 an. Deja m ap envite nou swiv tout sa ka gen pou pase nan sezon 2 a k ap pi bèl ke jan sezon 1 an te ye a paske ekip Fòdi a ka ap travay pou pote plezi pou nou nan tout sa ki gen nan feyton sa. Sepandan nou konnen Liline avèk Le Prince yo te gentan marye nan sezon 1 an, ebyen moun sa yo ki pral viv nan kay, ebyen Cassandra li menm ki pral viv avèk yon endiyasyon, li pral endinye e kontinye renye de 2 moun sa yo aprè ke nou konnen Cassandra te fè Liline anpil anpil bagay ki mal depi nan kòmansman feyton sa Liline ap pase mizè, ebyen sè dènye tan Liline rive nan yon moman pou li kapab viv kèk ti bagay nan sa ki rele bèl vi a avèk Le Prince. Ebyen Cassandra te gen tout opòtinite pou te viv avèk Le Prince sepandan ke Liline avèk Le Prince poko te gen okenn relasyon entim, ebyen jounen jodi a moun sa yo arive marye, ebyen pandan ke Cassandra li menm li fè aksidan an ou pa konnen ki dega li ta pral fè nan maryaj sa, ebyen Bondye ki wè. Liline merite pou l kapab rale yon souf ebyen li fè. Cassandra li menm, li fè Cassandra li menm fè aksidan an se yon fason pou moun yo kapab marye, pou maryaj yo kapab pase ase byen. Ebyen jounen jodi a Cassandra ki kouche kokobe sou yon kabann, ebyen li bay moun yo lè pou yo viv yon vi nòmal. Ebyen lavi lè w ap fè mal se mal pou rekòlte, lè w fè byen ou rekòlte byen. Ann swiv ansanm kòman pwochèn nan te ye, kòman tout bagay te dewoule nan fen sezon 1. Ann swiv avè m. Cheri, nou pa janm jwenn manmi an leve cheri, jodi a 17 li ye wi. Bebe m pa jwenn manmi an l ap pran lòt moun. Ou konn se pa menm kote li mwen m kòmanse, m kòmanse pa fè manmi an konfyans tou. E manmi an genlè menm bagay avèk Cassandra li ye paske mwen m prèske pa nan moun sa yo menm. Paske on dirè ke toutotan ke m ap sitire manmi an, toutotan ke Cassandra ap jwenn opòtinite pou l antre la. Ou pa ka di sa konsa. Enben rele l. M pa jwenn li. Genlè e lakay li pou ale bee. Wi. Kòman ou menm. M pa pral nan kay sa san pa gen lapolis non. Pa janm konnen si manmi an pa sitire Cassandra. Bon moun. Wi. Kiyès sa? Marie. Madanm Marie. Dam ki te vin la avan yè a. Marie, ma sonje l. Rantre non. Depi dam ki te vin la avan yè a. Oh! Bonsoir. Bonsoir. Kòman nou ye? Nou anfòm. Mezanmi kòman nou ye? M pa janm wè nou menm non. Nou la, nou Ebyen nou la, n ap goumen, piti piti. Kòman pye a ye menm? Ou konnen pye a e pye sa wi, li poko Bebo telefòn mwen. Ok. Ban ban. Kòman w ye la? Ebyen medam mesye se konsa tout bagay tap dewoule aprè ki te Le Prince avèk Liline tap aranje tout bagay pou yo te kapab e marye. Ebyen medam mesye, medam yo ki pat vrèman fè manman Cassandra konfyans pa rapò a tout sa ki ta pase antre 2 moun sa yo. Ebyen jounen jodi a yo rive nan moman yo arive marye e se te manmi an ki te marenn maryaj la. Nan pwochèn sezon k ap gen pou vini ki se sezon 2 a n ap gen pou n swiv tout sa ki genyen pou pase nan koup sila. Ebyen Cassandra jan ke mwen te di nou an ki pral kontinye renye de 2 moun sa yo pral endinye osi pral chache mwayen pou l ka toujou eseye fè moun sa yo mal, yon bagay ki p ap janm posib pou Cassandra e ki p ap janm fasil tou pa rapò a tout sa ke yo dekouvri lakay li ke son mechant, yon malveyan. Ebyen, nou rive nan moman ke nou pral montre w ke kòman Liline pral aranje, kòman Liline ap byen viv avèk Mesye Leprince jan ke li te swete a, paske nou konnen Liline ki renmen Leprince anpil. Mwen kap gade video sa si ou enterese a video a bay yon like epi kite yon kòmantè pou di kisa ou panse de ti soufri sezon 2 a e kisa ou atann kap vini nan pwochèn sezon ti soufri a kòman koup Liline avèk le prince la pral viv kòman 2 moun sa yo pral chèche aranje tout sa yo gen pou yo ranje ebyen medam mesye si ou renmen sa kap fèt sou chanèl la abòne avèk chanèl la epi kite yon kòmantè pou di kisa ki enterese w abòne. N ap di w mèsi paske w te rive nan fen videyo a. pwofite abòne avèk chanèl la, envite zanmi w, fanmi w abòne avèk chanèl la, se yon fason pou ka sipòte nou nan travay ke n ap fè a. Babay, a la pwochèn. Tchaw tchaw.